Kesyon non. Dodo, pou de vrè, ki relasyon ou menm a bèl anfan genyen? Èske aksyon, èske jan sa w ap montre sou rezo a, se sa n ap viv nou menm? Ah, ou pa ka pè. Pa sou rezo non, m t ap di, sa w ap montre tankou lè w devan Samuela. Ya, li pi gen sans. Ban m yon bagay, ou pa ka. Sa w ap montre lè w devan Samuela, èske se li menm tout bon? Yon bagay w ap fè la, li pa bon. Ou pa ka pran vi pèsonèl ou ap vin pote l la. Oh oh, apa Dodo ap ban m konsèy? Ya, paske pa bliye kòmsi nou gon bagay. Pa bliye. Ki konsèy? Ou pa gen pou ban m konsèy non Dodo. M poze w yon kesyon. M ap reponn ou wi. Avan m reponn ou, m vle fè w konprann kòmsi de kesyon sa gon pri a peye. E pri a peye a kiyès k ap peye l? Se ou menm. Ya, but w ap poze kesyon, w ap poze bèl ti kesyon. Ou vle fè aksyon? Ou vle fè aksyon? Se yon bèl kesyon w poze. Ou vle fè aksyon? Tande, e pa pè m pè kesyon an non. Ou vle fè aksyon, e sa m mande w, ou vle fè aksyon? Ah, m ap reponn ou. E pa pè m pè kesyon an non. Jis pou m pwoteje w, mèt ban m aksyon. Dodo, reponn mwen, m p ap ba w aksyon. Reponn mwen. Reponn mwen. Ou pa bezwen pwoteje m. Ou pa bezwen tout pwoteksyon sa yo. Nou menm nou gen, bon m ka di nou menm nou gen sa k rele, dèfwa nou konn fè ti byen nou an kachèt, ta wè sa. Yeah, se sa ye. Satisfè de repons lan. Hein? Ou pa satisfè, ou konprann mwen, langaj pale, langaj, langaj. M pran l konsa, e pa satisfè m satisfè non men m pran l konsa. M gen manman penba toujou. M ap prepare m gen manje ranje la toujou. Bebe m yo, donut guys. Let's go bebe m yo, donut guys. Non, bèl, fò pridan men, pase pa moun y ap rekòd. Donut bebe m. Donut guys. Guys, donut, donut guys, donut, donut guys. Ale guys, donut guys, donut guys. Donut guys, aksyon. Samuela! Oui. Où est ta maman? Ma maman dort. Et ton père? Il dort aussi. Et toi, qu'est-ce que tu fais là, Samuela? Je dors pas. Je dois parler avec vous. JFFO TV. Ou konn gouye, Samuela? Il a dit que tu dois aller dormir. Tande, tande. Samuela, ou konn gouye? Pour que tu vas... Kisa w di la? Si l konn gouye. Èske Samuela nan fè bagay vre mesye? Samuela, èske ou konn nan fè bagay? Ou fè bagay? Bon, ki kesyon n ap vin poze timoun nan la? Samuela, ou konn fè bagay, fè ti bagay, fè bagay? Fè bagay kòman? Fè bagay tankou. Fè bagay, fè bagay, fè bagay, fè bagay. Gason e fi, fè bagay. Ebyen, kijan ou pral fè le sexe? Èske ou pral fè sèks a Dodo? Ça veut dire quoi? Bagay, èske, Samuela, èske ou konn fè bagay? Kite tifi an reponn. Bagay. Non. Avec Dodo, non, avec moi, oui. Qui a dit ça? Oui, li fache. James, thank you, James. Jèm bòbòt yo di w non, di wi. Samuela. Oui. Samuela, èske ou gen kilòt? E pou m dejwe fanm nan nan men Dodo. Samuela, ou gen kilòt sou ou? Il dit quoi? Ne réponds pas. Ne réponds pas. JFFO TV. Je réponds pas. Ap fè Dodo se. Konpa, de vakabon k la, de vakabon, de vakabon. Mèsi Bondye m jwenn konpa la. Mèsi Bondye pa tòk m jwenn la e konpa. Samuela, Dejwe l konpa. Èske ou dous Samuela? Attends, attends, il dit quoi? Je réponds pas. Hey, Ah, sa fè nou la. Manman lougawou sa menm, talè m fè w soti la. Sa fè nou la menm. N ap kite nou, kite nou boure sèvèl timoun nan non. Samuela, si Dodo ba w pwent, èske w ap fè wi? Il dit quoi, ma tata? Wi. JFFO TV. Ça veut dire quoi? Sa vle di wi. Je ne sais pas. J'aime pas, ça veut dire quoi? Je réponds pas. Si ma tata sait pas, je réponds pas.